L ap sone. Alo? Wi. Sa va Koubi? Ha! M t ap byen chache w cheri. M t ap chache w m pa jwenn ou. Bondye fè m tonbe sou nimewo w. Papa kaka, malpwòpte, vlen. Retay twal anba do ti mamoun. E ou, kòman w fè soumoun konsa, hein? Kòman w fè oze w, ou koupe madanm ou? Kòman w fè oze w, ou koupe madanm ou, ou kraze, ou fann twou langèt li a? Kòman w fè soumoun konsa? Wi papa kaka, w fin pale? Mwen menm lè m te koupe madanm ou an, se pou respè l te ye. Paske madanm ou se yon fanm ki bouzen anpil. Mwen menm m pa t nan kaka mwen menm. M pa konn nan kaka ak kaka, papa kaka. Jere may ou tande. Mwen menm se sèl nèg kote m pase mwen menm se fanm mwen moute. Madanm ou toujou ap tcheke m, se stil m ap fè sou li papa kaka. Konn a ki moun w ap ranse tande. Tonnè boule m. Mwen menm, mwen menm, wè ke sa m ap manje a toufe m. Depi madanm ou vin jwenn mwen, m ap fout koupe l, mwen koupe l ankò. Si w ranse menm, m ka fout koupe w tou wi mwen menm. Kisa? Ou ka koupe m tou? Kòman ou ka koupe m tou non? Nan masisi? Tonnè kraze m, madanm ou koupe w p ap ka koupe m. Tonnè kraze m, mwen di w sa. Si w nan masisi, m pa nan masisi. Tonnè boule m, ou pa t konn jan m te fèt, ou p ap ka koupe m. Hey hey! Woy!